anons lan fèt pou pwouve ke jan nou bèl nan foto a, èske se konsa nou bèl anndan. Mwen se Mideline Appolon, mwen gen 19 an, m ap fè filo, mwen rete Dèlma 31, mwen se moun Jeremi, m ap viv an fanmi. Mwen se yon moun ki trè saj e m trè cool. Evna Pierre Louis, M ap viv avèk manman m, avèk sè m, frè m. Mwen se Kaèn. Mwen kontan patisipe nan konkou an. Bonswa, mwen se Chala Denis, m fèt 1999, 9 out ap ban m 21 an. M patisipe nan konkou lan, se m panse k ap gon reyisit kanmenm. Non pa m se Naïka Ringil, mwen ap fè NS 2. Mwen di nou mèsi pou travay sa ke n ap fè a. Kenbe fèm pa dekouraje Bondye va ba nou rekonpans lan pi devan. Non pa m se Saraï Aladin, mwen gen 21 lane, m ap etidye syans administrativ nan UNACIMO Dèlma 65. Mwen ap viv avèk frè m, sè m e manman m. Mwen kontan patisipe nan konkou an ane sa. Non pa m se Orly Cléane Sylvain. M fèt Jeremi, m gen 34 an. Mwen se enfòmatisyèn, ajan de vwayaj, etidyant an katriyèm ane nan syans jiridik. Mwen se Voltaire Louis, m ap viv ansanm avèk manman m, yon ti sè m, yon ti frè m avèk grann mwen osi. Bon, m panse ke kot m ka di ankò plis, mwen tèmine etid mwen. Mwen pa ankò nan fakilte. Mwen nan lekòl pwofesyonèl. Mwen se yon etidyan pwofesyonèl mekanik. On dirè ke m ta pral nan dezyèm ane mekanik akoz de konfinman, on dirè ke tout bagay rekile. Seyans kesyon repons lan fèt pou pwouve ke jan nou bèl nan foto a èske se konsa nou bèl anndan.